Hey! M poko janm konn sezi konsa. Bon Magdala, pou sa nou fè pou ou nan kay sa Magdala? Nou pran w nan mòn kaka w potko menm sèch menm, nou mete w la w ap travay nou viv avè w tankou sè ak frè. Mari m konsidere w kòm sè l, m konsidere w kòm sè m epi se aksyon sa w fè Magdala. Si w te bezwen lajan, nou pa gen pwoblèm lajan w te ka mande nou kòb nou t ap ba ou l. Sèl grenn pitit mwen an Magdala pou w pran l pou fè kidnape l. Oh kòmandan antre non. Kòman w ye w anfòm? Men ni ti bagay sa m rele w pou vin ramase nan lakou m nan la pou mwen. Ah aprè tout sa dam sa fin fè li gen odas li M pat la, m pat la, m pat konnen aksyon yo, manzè pap rete la jodi a la wap tou minote l pou al avè l nan komisarya. Men sa w deside menm? Al avè l? Pran l, pran l al avè l. Fatra sa pap ret nan lakou a la ankò. Fatra sa pap ret la ankò. Bonswa madam. Silvouplè ou ka fè m kado yon ti manje? Tanpri, depi maten m nan lari. M wè ke m ap fè mal. M poko manje depi maten non. Oh, kote m pran la? Fò kado ti kal manje, depi maten m la. Mwen menm depi maten m la, yo menm vann m poko menm vann ti sa yo menm. Kounya pou m al pran pou m al ba ou l. Oh, gade eta fi a vin mande m manje. Kounya e ti manje m nou bezwen fè m pa vann la, m pa konprann. Si se awousa w ye ou konnen w vin rale ti kòb la nan men m tou demaske w la, tanpri sè m nan. Paske mwen menm depi maten m rete la, bra solèy la sou zo bra tèt mwen ap boule m la, m ap boule plim ponyèt mwen. Ou menm ou bon w ap mache nenpòt kote w ka repoze, mwen menm e nan solèy la m ye la, m pa gen manje pou m bay. Si awousa w ye al rale lòt lajan lòt kote, m pa gen, m pa gen, demaske. Ah ti cheri, poukisa w pran pou gentan pran m ak grap konsa? Achte ti dlo a non, paske m santi w swaf. Achte l non. Ah, e pa dlo byen vann mwen? Bon ok, m ap achte nan men w. Bon m met telefòn nan la. Pa gen pwoblèm, m ap achte nan men w tande. Ban mwen non. Mèt ban mwen yo. Bon, bon. M achte yo nan men w tande. M achte yo nan men w. Ou pa fò pa pran dlo, ou pa fò pa pran dlo lave bò lè mare w avè w. M te di w m gen foli bwè dlo, men m achte yo nan men w. Oh kòmandan, kisa yo di w? Kelly e pitit mwen li ye wi, ou vin arete m tou, m pa fè anyen non pou w arete m. Oh, si yo di w, si Magdala di w yon bagay de mwen e pa vre, Magdala e manti l ap bay de mwen, m pa kwè m fè yon bagay ki mal. Bon, m panse ke sa ke ou panse a, pa panse l. Ni Magdala pa di m anyen, byen tou m konnen ke Kelly se pitit ou li ye. Sa se ke pou bi ke m vin la, sa p gen yon arestasyon, paske se kè m ki chwazi arete w. Jan w ap pale la a kòmandan, sa vle di e renmen w renmen m, dat mwen pa nan lavi gason. Oh, ou di w vin a, e kè w ki vin arete m. Sa vle di la kòmandan, ou polis tout nan kè w? Tèt chaje kòmandan, m p ap aksepte kè w arete m. Ki bagay timoun w ap fè la Julie? Tèt chaje. Balon an nan pye w ap fè bagay ou pa konnen, yon ti bebe w ye? Èske w renmen kòmandan wi ou non? Madam Nadine, m pa ka. N ap swiv pou mwen.